Hello hello guys, kòman nou ye? Sa fè lontan mwen pa pale sou chanèl lan, bon jodi an map fè yon video m di poutèt kisa m pa poste li, poukisa m pa pale sou li tou. Bon jan nou kapab wè an la sa mwen sot nan mache map mete pwovizyon m atè pou m al fè manje. Ki manje mwen pral fè jodi an? An nou swiv avè m pou nou ka wè. Ou menm ki bezwen fè yon manje pou mennaj ou nan maten oubyen aprè midi ou pa wè ki manje pou fè, mwen konseye w gad videyo sa. E ou menm ki ta tonbe sou videyo sa, gade l jiska lafen pou ka fè manje sa, li vrèman bon. An nou al avè m. La se romar mwen te achte, m t al nan makèt m achte romar. Men li, jan nou kapab wè l. Se konsa yo ban mwen l, li pa gen tèt. E m ap mete l nan bòl pou m al netwaye li. Si m pa t tèlman fè gran choz ladan l, mwen te jis retire kokiy an. Mwen lave l, jan nou kapab wè l. Mwen fin lave li. An nou swiv avè m byen pou nou ka fè manje a. Paske se yon ti manje ki vrèman bon e li fasil pou fè. Pa gen konplikasyon, pa gen anyen wa w ap nan difikilte pou fè. La, mwen fin lave li. M ap koupe l, m ap retire kokiy an ladan l. Mwen retire kokiy an. La se yo m ap retire. Kokiy an vrèman, vrèman di. Mwen pa t gentan bouyi l. Se konsa m te vle prepare li. Se konsa m te anvi fè l. Mwen retire kokiy an. Apre pou m al epise l. Gade videyo an byen, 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 byen pou nou ka fè manje a jan nou wè m fè l la. E ou menm ki ta fè manje sa, pa ezite di m sa nan yon kòmantè, di ou fè l e kijan w te prepare l. Ou ka gen dwa pa prepare l menm jan avè m, ou menm ou chwazi fè l yon lòt fason. Ou ka bouyi l avan pou retire kokiy an pou pi fasil, pi rapid, men mwen menm m te chwazi fè l fason sa. Byen ke li te prèske blese m, se anpil atansyon mwen fè paske kokiy an di, di, di anpil, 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 anpil. Ankò yn fwa, ou menm ki ta tonbe sou chanèl sa, pa ezite ba nou yon like, kòmante, di m sa w panse de manje sa ke mwen prezante pou nou jodi an. Sa fè lontan mwen pa pale sou chanèl lan, bon jodi an nan fen video a m di ah banm pale paske mwen gen lontan m pa fè sa. Ok guys lan mwen prèske fin prepare romar lan, mwen prèske fini m pa ret anpil, m kwè m rete 2 la, m ap met sizo, m ap met sizo se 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 kokiy a m ap retire byen rapid, byen rapid. Byen ke li di men mwen fè yon fason avèl kanmenm. Mwen retire l san m pa retire chè lan. Mwen retire po an san yon ti kal chè pa soti. Swiv videyo avè m avèk atansyon jan ke mwen di nou an li pa difisil, li fasil. Nou wè jan m retire romar lan an kè. La mwen mete epis, ba l epis. M pa met anpil, m met yon ti ji sitwon e pa anpil, mwen mete yon mete 2 kalite sitwon. A vrè di, mwen mete yon ti sèl, mwen mete yon ti priz magi tou piti, paske m pa vle pou l sale, la m mete yon ti lwil, jan nou kapab wè l, m pral epise romar la. La, men, gad jan bagay la parèt bèl. Manje a poko kwit, li bèl. M ap fè epis antre tout nan nannan romar lan. Tout nan nannan se pou epis la antre byen antre. Epis mwen te gentan gen tout bagay ladan l, li gen piman, tout bagay kòrèk. Mwen fin avè l kounya la mwen pral fri li. E pa vrèman fri non, kite l fè yon ti tan. Mete l fri nan yon ti bè tou piti, pa pou anpil tan m mete l. Jan nou kapab wè l. Apre sa mwen toufe li. Mwen toufe li pou l ka pran koulè. La m ap sekwe li. Si l te tonbe. Ok, la mwen retire l. Mwen pa kite l paske m pa vle li kwit twòp ni pou l boule. La mwen ajoute yon ti siwo myèl ki ba l bon gou. M tèlman sezi lè m ajoute siwo myèl sa nan bagay sa. Bon, medam lè n ap fè manje sa yo, m konseye nou toujou met yon ti siwo myèl. La sa son ti sòs li ye, ki fèt a baz de tomat. Pwochèn fwa m ap montre nou kòman m fè l. Sa se pèsi mwen m pral rache pou m mete. M pa pran anpil, m pran yon ti kal pou m mete paske pèsi an ap ba l bon jan gou e l ap ba l bon sant. La, m ap rache pèsi m byen fen pou m al mete nan sòs lan. Se pa anpil sòs, son ti bagay piti. pa pran anpil pèsi. Jan nou kapab wè l lan la, byen rapid. Ok, la mwen met yon ti fwomaj. M ap brase chodyè m byen rapid pou l pa boule. M ap fè fwomaj lan fonn. Met yon ti priz magi tou piti ankò paske m pa vle sale. Depi l sale, li pa gou. Depi l sale pou mwen menm, li gate. La m mete pèsi an. M vire li. Kite l fè yon ti bouyi. Mwen reajoute oma lan ladan. M ap kite l fè yon ti bouyi tou piti, tou piti ankò. Li pa pran anpil tan. Pou yon 2, 3 minit, pa anpil. La m met ti pwavwon tout koulè mwen. Epi yon ti bouyi tou piti, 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 epi boum, li bon. La, mwen pral fri bannann. Jan nou kapab wè l, nou tout konn fri bannann, nou tout konn fri bannann, sof ke mwen menm, lè m ap fri bannann nan, mwen pa mete l nan dlo ankò, mwen jis lè m, nou pral wè sa nan videyo an. Nou pral wè sa, nou pral wè kòman m pral fri bannann nan. Mwen fri bannann nan diferaman pa rapò avèk jan nou menm nou konn fri li. M pa vle bannann nan te gen gon jan m pa renmen l. Mwen kale, kale, m ap kale bannann yo la, nou swiv avè m. Ok, la m ap mete lwil. Mwen pral met bannann nan sou dife. M ap koupe yo an 2. M pa renmen lè yo long la. Byen ke bannann nan pa gwo, men m prefere koupe l an 2. La mwen mete l pou li fri. Bannann nan ap fri. Byen fri, m kite l byen fri. Epi apre sa, nou pral wè sa m fè a bannann nan. M ap kite zye nou ba nou pito. Ok. La, mwen pral peze bannann lan. Wè, m vide yon ti sèl. Mwen vide sèl sou li, mwen peze l. Mwen pral remete l nan chodyè l ankò. Mwen pa pase l nan dlo sèl. Mwen jis simen yon ti sèl sou li. E li pran sèl nòmalman, se pa kòmsi li pa pran sèl, li pran sèl, li tankou yon bannann ou te mouye nan dlo sèl. Gade, bannann nan byen bèl, bannann nan vrèman, vrèman bèl. Mwen pral remete yo senp, san m pa mete nan dlo, san pèdi tan. Yon ti manje ki byen senp e fasil. Li senp, li fasil. Medam, fè manje sa pou mennaj nou, mari nou, nou p ap regrèt. Paske manje a bon. Non sèlman li bon, li bèl. Gade bèl ti bannann, m ap mete M ap mete woma an ladan l, la m ap ranje l. Se mwen k pral manje manje a wi, men m oblije ranje l avan. Mwen ranje l byen byen ranje, m pral met ti zonyon, ti eksetera sou li pou m ka manje l, pou m ka byen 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 manje l. Se tout videyo a sa. Ou menm ki tonbe sou chanèl la pou la premyè fwa, pa ezite abòne avè nou.